Hello guys, depi wè vwa w tande vizaj la ou konn kiyès li ye deja, JJM Senp. Jodi an la guys, ou menm ki gen difikilte pou te achte sou Amazon, sou Shein, sou Temu, gade, avèk Celeste Store, m vin di w pwoblèm sa rezoud. Ok, apati de jodi a la, tèt chaje ou te genyen pou w òdè sou Amazon a Temu, a Shein, sa fini. Just kontakte yo kounya sou WhatsApp oubyen ou ka rele yo dirèk nan +1 849 201 48 02 oubyen +1 728 226 32 11. E sa k bèl la ansanm avèk Celeste Store, ou ka peye pa Zelle, Cash App, PayPal. So kontakte yo kounya guys, nou pap regrèt. Mèt di e JJM ki voye nou. Bon m di w mèt di e mwen ki voye w ap bat mwen. Tati, Nan tou. Sa w ap fè kòlè konsa? E pa Foufoun nan k ap nève m. E Foufoun wi k ap fè m fè kòlè konsa. M imajine w, l ap rele m nan telefòn, l ap vin di m konsa o etandone ke JJM lotbò a, si l ka al fè ladesant lotbò a paske l pa vle pase nenpòt ki jan devan Dave. Ou pa wè Foufoun se nan tenten l ap pase m? Kòman sa? E kisa w di l? O! M fèmen telefòn nan nan figi Natou. Men Natou admettons ke JJM lotbò a. JJM nan yon kay ki chaje chanm. Hein? E menm si m te di Foufoun non, ou pa konn kiyès ki Foufoun nan? Mwen men sa k fè w wè fi sa m pa vle nan pale ansanm avèk li, paske toutotan m ap pale ansanm avèk Foufoun, se toutotan m santi l ap gen plis pouvwa sou mwen. Yèswa e pa ti fas kare m pa wè m fè avèk Foufoun non, men fwa sa Natou m resi ba l kou. Tati, si s on rèv ankò ase. Ase Tati! Oh. Kòman si s on rèv pou m ase a Natou? Sa vle di, ou te vle se nan je klè pou sa te pase? M wè w pa gen respè pou mwen ankò wi. Depi lè w vin jwenn mwen la, m wè w pa gen respè pou mwen ankò. Pase depi lè w antre la avan ya m wè w t ap eksplike m ou te soti, al fè sesi, al fè sela, m gentan wè w pèdi respè pou mwen. Bon poko, ou pa t fin eksplike m istwa sa non Natou, kòman sa te pase? Non Tati, ann kite sa, ann kite sa, e bagay de manman m n ap pale, ann pale. Men se mwen k te pran sijè manman w lan ansanm avèk ou, m fèmen sijè manman w lan, m antre nan sijè sa kounya Natou. Men bagay sa pase Tati, m pa vle al repete yon bagay ki pase, apre sa pou al di, pou m ap di nenpòt bagay, pou m ap di m pa gen respè pou ou, ou konnen mwen menm m s on moun ki kare, jan bagay la ye a m ap di l konsa, m dirèk nan tout sa m ap di e nan tout sa m ap fè. Ann kite sa Tati. Mwen, m mande w eksplikasyon w ap di m ann kite sa. Lè w te di m konsa ke ou pran pat, ou pran sirèt fritjèl, ou pran glas. Sa w t ap fè ansanm avèk bagay sa yo Natou? On ti resèt m t al fè Tati. On ti resèt, poukisa resèt sa bon? On ti resèt. Poukisa resèt sa bon Natou? E sa m mande w wi, pale ansanm avèk mwen e mwen k poze w kesyon. Ah Tati! Oh, Apolon. Apa w nèk wè m ap vini Apolon ou kanpe ou pa menm bouje menm. Ou kanpe sèk wi Apolon ou pa menm bouje menm non. Gadon koze. Bonswa Apolon. Bonswa Djouma. Apolon sa m fè w? M fè w yon bagay ki mal? Hein Apolon, kisa m fè w ki mal? Apolon, fason w ap reyaji la Apolon e kòmsi se yon moun lè w t ap fonksyone ansanm avèk mwen, m te konn menm fèmen manje cho nan pla men w wi. Fason m wè w ap reyaji a Apolon. Oh oh! Apolon kisam fè w Apolon? Bon se ou menm Apolon map plede rele w m pa ka jwenn ou, map plede rele w Apolon pou m fè kontwòl ansanm avèk ou m pa ka jwenn ou, ou pa janm reponn apèl mwen, kounya la Apolon pou se konsa wap reyaji Apolon tankou se yon moun ki fè yon bagay mal ou ta di yon moun ki fè yon mechanste Apolon, fason wap reyaji a la sam fè w Apolon, m fè w yon bagay ki mal Apolon? Epitou Apolon èske w ka di m, èske w ka di m Apolon, èske w ka ban m yon ti eksplikasyon, ou ka pale avè m Apolon, ou ka ban m yon ti eksplikasyon de tout bagay yo paske m pa konprann sa kap pase a non Apolon. Ou ka ban m yon ti eksplikasyon Apolon? Mete m klè Apolon. Mete m klè silvouplè Apolon. Mete m klè. Je vous en prie, selon mwen menm nan m fin ansanm avè w. Ou tande? M fin ansanm avè w. M pa t menm espere kwaze avè w sou chemen m. Ou tande? Paske depi yon moun alèlè, li tripotay, mwen menm nan m depoze l atè mwen menm. M pa nan pale anpil a moun menm. Kòman sa Apolon? Kòman depi yon moun alèlè l tripotay la? Mwen menm ki tripotay la Apolon? Jan w tande a menm, depi yon moun alèlè l tripotay, mwen m depoze l atè. Ou pa ka mache di tout moun, o pate m yo pa bon, m mete chèt lan pate m nan, ou al rakonte se ou ki te fè pate, m te ba w bay nouvèl pou mwen? Apolon kote w jwenn a koze sa Apolon? Oh oh. Bon Natou se mwen menm ki mande w pou eksplike m yon bagay, w ap fè tout kapris sa yo. Ebyen ok tati, kòm se ou menm ki mande m, m ap pale, men m pa vle, m pa vle esplike w. Pale a matant ou, ou mèt pale a matant ou, m ap tande w, ou mèt pale avè m. Resèt lan se te pou m te fè 69 poul boure. Poko, poko, poko. Sa k 69 poul boure a? Sa vle di Tati ou pa konn 69 ou pa konn boul boure? Ou rate jenès ou si ou pa konn bagay sa. Pa konn 69? Sa k 69 la? Eksplike m sa k 69 la. Hey! Kòm ou mande m, èske m ka esplike w? Bon, kòm ou mande m sa k 69 lan, 69 lan. Tati, ann kite sa Tati. Sa k 60, eksplike m sa k 69 la Natou. 69 lan Tati. Mete de kouche sou do. Lonje tou long sou do. Epi mwen menm, m parèt m chita sou bouch li. Epi. Ann kite sa Tati. Oh oh. Gade koze mesye. Men mwen k chita m ap tande eksplikasyon nan men Natou l ap di m ann kite sa, ann kite sa. Men se mwen k mande w pou eksplike m wi Natou. Men Tati, sa vle di ou pa konn sa k 69 lan vre? Men si m te konnen, m pa ta mande w. Ou vrèman rate pi gwo bagay nan vi w. Rate jenès ou. Kòman m rate jenès mwen an, Natou? Oh, se yon jenn fanm m ye wi, pitit. M poko menm gen pitit men m rate jenès mwen. Nan kisa m rate jenès mwen la? Men w pa konn sa yo, Tati. Ou pa konnen. Ah, sa vle di fò m konn sa yo pou m pa rate jenès mwen, piske m pa konn sa yo m rate jenès mwen? Exactement, si w pa konn poul boure, ou pa konn 69, ou pa konn jidoka, men oh Tati. Gen jidoka tou? E kwè jidoka son karate li ye? Gen karate nan bagay sa yo? De karate n ap pale Tati. Kote m jwenn ak koze sa? Mwen menm. Ou pa di sa vre? Oh. Oh, w al mache di tout moun, ou vann mwen nan tout peyi a, m tande se ou k fè pate, pate m yo pa bon, pate m yo pa konn gen bon engredyen, m di engredyen, engredyen ladan yo, se pou la k te pi bon, m te ba w fè nouvèl pou mwen, hein? Se rezon sa menm ki fè m ranmase kòb la, m kenbe l la wi, m te domaje tèt mwen. Talè Apolon, gon bagay, apa tou w ap mache pran kòb nan, ou mache pran tout kòb nan men tout kliyan yo Apolon? Wi. Poukisa w fè sa Apolon? Pou m dedomaje tèt mwen, pou sa w fè a. Kòman w dedomaje tèt ou a Apolon? E sak fè m ap plede rele w pou m fè kontwòl ansanm avèk ou? M pa gen anyen m di ansanm avè w non mwen, depi w alèlè, tripotay, bouch parèt atè, m pa nan pale avè nou non menm. M pa nan gride avè nou non, m fin avè nou, m fin avè w, m fin avè w wi. Kòman w fin avè m? Enben Apolon, enben e kòb yo, ou p ap ban m kòb yo? Ki kòb sa? Ki kòb? Bon m dedomaje tèt mwen, w al mache, w al mache fè m pèdi kliyan, w al di se ou k fè pate, ki pate ou te fè a? Di m kilè ou konn fè pate? Ou pa menm ka fè manje lakay ou, menm dlo pa ka bouyi wi, w ap mache di ou te fè pate bon, m rezi m boule plim men m fè pate, pate a bon kounye a w ap di se ou k te fè pate, w ap mache di tout moun fè m pèdi kliyan m, dayè mwen m bay tan pou bay sa tande, bay bay just pou m ap regle, bay pate m pa nan bagay konsa tande, m pa nan bagay konsa ankò, m bay pate, m kite bagay kote w, m pa sou menm longè donn avè w. Apolon, sa vle di ou p ap ban m kòb la, ou p ap ban m kòb la. Ki kòb? Ou pran tout kòb ou te, ou mache pran nan men moun yo, ou kenbe tout. Ki kòb ou pale la? Mwen m di m dedomaje tèt mwen. Ou ta sipoze dedomaje m met sou li ankò pou sa w fè a. Ou kraze biznis mwen lan menm, w al mache di tout moun ou fè pate, ki pate ou te fè a? Enben ok Apolon, jou va, jou vyen. Ou ap fè m menas? Hein? Ou ap atake m? Sa se ou, sa se ou si w pran l pou menas, men m pa fè w menas non Apolon. Jou va, jou vyen, ok Apolon. Mwen menm ou wè la, e Apolon. Se dou m dou Apolon, e pa tout longè m sa non Apolon. Si w vle. Menm si w wè m poze Apolon, kote w wè m ye la, e pa tout mwen menm sa non Apolon. E pa tout mwen menm sa. Moun sa w ap gade a la, e pa tout li menm sa non Apolon. Jou va jou vyen, ok Apolon. Ah, sa e presyon li ye. Mwen pa pè, m pral pati. Ou ka pran atè a, rete fè pate. Boule boule nan farin. Mwen m pral pati menm. Gade yon tenten. Tande sa Apo, gade, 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 tande sa Apolon ap repete m. Hey! Oh! M poko janm sezi konsa. Gen moun nan, ou pa konn, ou pa konn pou kisa yo, pou yo bay. Yo bay manti pase bourik. A lòt la di kwa l ap voye yon moun vin travay la. Vin, vin netwaye deyò a, m gentan ap prepare m pou m konpòte m. Tankou bagay. Li pa bay. Bon, kounye a, si li te di m mete bagay la nan solèy la, m pa gen kè m te kite l deyò a la non. Pou l al vante, al mete l deyò a la pou ba, pou lapli mouye l. Li di, e la, l di latri a, men e sa, kounye a retire l la kòm an. Li gentan wè batri a deja. A pa ka lòt bagay ke batri a. E batri a anndan. Ay. Ay. Ay, gen kè m mete l deyò a, non. Oblije, m ap mete l pa dèyè. Pa dèyè, si lapli tonbe vrèman, ap gen mwens lapli. Solèy la cho deyò a, wi, la m al bay bebe moto a tout solèy sa m wè a. Hey! Am. M oblije wi, se sa yo di. M pral eseye wè. E sa k pral. pa di m p ap tou fè yon fè asire wi. Sèl sa k pral di. Oh oh, jan bagay sa yo bon tati pou pa konnen yo. Men w rate vre. Hey! An se nan tout bagay sa yo ye la Natou? Kounye a w nan fè jidoka, w nan fè pou l boure, pou l boure, e kwè se, kòman dirè, se sou tab yo konn met bagay konsa. Antouka tati e pat la nou te ye, se ou menm ki mande m esplikasyon m ba ou, ann retounen kote n te ye a. Adje. Wi tati. Te kwè Dave di l ap pran tout bagay an chaj nèt. L ap fè biyè ale retou, l ap pran Airbnb, l ap fè tout bagay pou jiskaske trètman an fini. Anfen mwen m pa konn bagay konsa non Natou pase Dave pa pale sa ansanm avè m m pa konnen. Wi se sa Dave di m. M pa pale ansanm avèk Dave m pa konnen non. Antouka si se sa l fè, l ap ankò pi bon pou yo. L ap ankò pi bon pou yo wi si l ta pran Airbnb pou yo. Paske mwen li pa pale sa ansanm avè m m pa konnen. Men mwen frik rele Foufoun nan m pa nan koze fi sa menm. M pa nan bay Foufoun tout pye sa yo sou mwen. Paske tout tan m ap pale avèk Foufoun se plis pouvwa l ap pran sou mwen. M pa nan bagay konsa. M oblije fèmen telefòn nan e li rete la l ap plede rele m, rele m, rele m. L ap plede rele m, rele m, rele m, m fèmen telefòn nan. M pa nan pran apèl Foufoun, m fini. Humm. Sa aprann mwen anpil bagay. Se sa k fè w wè, gen de erè ou fin fè nan vi sa a, ou mèt fè tout sa ou te ka fè, ou p ap janm ka repare yo. Humm, ou p ap janm ka fin repare yo. Gade lotrejou, gade sa demwazèl la kanpe l di m. Li di m konsa ke aprè fè pa, aprè pran mari moun, li pa t panse si m gen talan sa. Sa se pa yon derespektan? E ou wè sa l di m nan? L ap manje m. Sa l di m nan tèlman fè m mal, l ap manje m jis nan zo. Li fè m mal anpil. Kanpe anfas mwen pou l di m konsa, aprè pran mari moun, li pa t panse m te gen lòt talan, li pa t panse m konn fè lòt bagay. Ouff! Gen de bagay moun nan di w franchman. Bagay la tèlman fè m mal, li tèlman domine lavi m. Se sa k fè w wè, ou konn sa m pral fè kounya? Menm si m konnen sosyete a te gen yon vye imaj de mwen, m pral eseye anbeli imaj mwen. M pral anbeli l. M pral vann yo yon lòt imaj de mwen kounya. E ou wè dosye Apolon an? M p ap di anyen. M p ap di Apolon anyen ankò non. M ap kite Apolon. Sa Apolon fè a, Bondye a remèt li l pou mwen. Paske m konnen sa w fè sou tè sa a, gon bagay ki rele karma. Ou wè sa w fè sou tè sa a, se la w peye l. Pou Apolon fè m konprann li pran kòb la, kòm m pa t, kòm m t ap mache pale, li dedomaje tèt li, li pran kòb yo pou tèt sa. E m te gentan bay Apolon tout kòb li te envesti. Poukisa w fè m sa? Sa se mechanste. Sa se mechanste. Mwen m konnen kòb, wè, kòb sa Apolon pran an, Bondye, kòb sa Apolon pran an, m konnen w ap fè Apolon remèt li. W ap fè l remèt li wi. Tale, se pa matant mwen leve. Sa m gen la? Bon, ou menm k ap mande m koze. M ap esplike w epi kounye a w leve w ale. Men matant mwen, matant mwen pa jwi anyen ditou non. Tankou matant mwen pa t pase jèn. Se di pou matant mwen pa konn 69, li pa konn poul boure. Waw! Matant mwen vrèman pa jwi jenès li. Kòm yo toujou di konsa li pa janm twò ta pou aprann yon bagay. M panse l ka toujou konn fè. Men m regrèt sa pou li wi. Matant mwen li pa konn fè menm 69 lan li pa konnen. Ah, wete kò non, kòman sa m fè la, e pòt la m ouvri an. Ay. Se pa Sidev ki mande m mete w deyò, e pa nan volonte m nan. Sidev ki di pou m mete w. Ou tande Sidev? Chove solèy, chove solèy. Chove solèy la. M ap ba w, m ap di w chove solèy la, men m pè. Volim solèy sa fò m ta pran yon beny wi. Si m pa pran yon beny m ka fon. M ka fonn. M di fon. Ret la pou mwen. Te mal pran yon beny tande. Lòt salonpèt la di l ap voye moun nan vin bay. Men moun nan poko vin bay. E m benyen travay la fèt pou netwaye deyò a klin men menm. Bon sa kap pase la hein apa yo dim yo dim Joachim resevwa kòb la yo voye mesaj pou mwen Joachim pa janm relem li pa janm dim anyen m pap relel non paske sim relel li ka dim makrèk paske se li kap fè bagay la pou mwen banm tann li pito mwen devè kòb mwen m pa jwe non menm paske m redi di pou m fè lajan. Ah wa yo ka di m resevwa kòb la. Oh. Pa li k ap rele m la. Joachim, Joachim, Joachim. Alo? Joachim, sa k ap fèt? Poze, frè. Joachim, o rapò, o rapò, Joachim. Bon, Joachim, ou resevwa kòb la, Joachim. Kisa w fè ak kòb la, hein? Pa di m Joachim ou pran kòb la pou al kale postè, pou al fè, pou al fè show off non. Paske m konnen e djòlò, e Joachim. Kòb la k nan men w la, e pa kòb ou li ye non, Joachim. Se kòb pou fè yon bagay, m ba w regle yon bagay pou mwen, enskripsyon m wi Joachim. Ki radòt misye ap rakonte la menn? Misye, misye bay moun fè yon bagay menn, yap rann misye yon sèvis menn, misye ap radote nan tèt moun. Mwen m konnen se yon sèvis Joachim. Depi maten ou resevwa, m resevwa yon mesaj, yo di ou pran kòb la, ou pa janm di m, ou pa janm rele m Joachim. Bon, enben sa m fè la, e pa rele m rele w pou m pale avè w menn. Rete, misye ap, misye ap radote nan tèt moun menn. M rele w pou m pale avè w, w ap fè, w ap fè kaka menn. Talè m di w m p ap fè radòt ou ankò menn. Ah monchè, ou pa bezwen, ou pa bezwen fache ah. Ah patnè nou ye ah. Ou konnen ah, monchè, monchè, ou pa bezwen fache patnè m. Ban m di w frè, resevwa kòb la menn, m fè enskripsyon an, men papye yo te gen yon ti pwoblèm, mwen bay jere pwoblèm an, mwen gentan jere pwoblèm nan baz, kounya la menn, m ap tann yon lèt d'admission frè. Oh, Joachim, Wè sa m di w la? Papye m gen pwoblèm. Kòman? Papye m pa gen pwoblèm Joachim. Tout papye m orijinal. Oh, Apolon, e pa mwen k ap jere sa m ap jere a? Pèlimann, Oh, oh. Kòman nèg ye? M anfòm, wi frè m pran tan wi. Sa k pase? Monchè, sa k pase? M te byen bezwen w la epi m rankontre ansanm avèk ou. M di se yon bòn opòtinite m ta eseye fè ti pale ansanm avèk ou. Enben, an pa mwen, an pa mwen. Pale, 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 pale. Monchè, Pèlimann, m pran nouvèl yo. M pran nouvèl yo, m pa konnen si se nouvèl ou te voye ban mwen, men m pran nouvèl yo. E ou wè sa w ap, sa w ap fè a? Pa kontinye ladan l. Li p ap bon pou ou. Li p ap bon pou ou, Pèlimann. Ou konprann? E si w kontinye ladan l, li p ap bon ni pou fanmi w, ni pou moun nan antouraj ou, ni pou moun ki nan anviwònman an. Ou konprann? Mwen menm, ou konnen trè byen se Ginen m sèvi. Sa vle di m pa chwazi fè moun mal. Men ou konnen byen, yon peyi ki gen baz de defans li, si yon lòt peyi vin atake l, l ap itilize tout zam li gen pou l defann tèt li. Ebyen, se menm jan an li ye pou mwen menm tou. Ou konprann sa m vle di w? Se menm jan an li ye pou mwen, pou mwen menm tou. Dènyèman, m wè w al fè yon seri de ti demagoji dèyè m, Pèlimann, avèk tout respè ke m gen pou ou, m ap mande w, tanpri Pèlimann, sispann. Pa fè jan de bagay sa ankò. Konsidere se tankou se yon favè w ap fè m. Tankou se yon chans w ap fè m, tanpri Pèlimann, sispann. Rann mwen sèvis lan, sispann pa kontinye ladan ankò Pèlimann. Oh, mwen, m pa, m pa, m pa, m pa ka konprann. M smay. M pa t gen randevou avè w. Epi w vin azado, hein? Ou vin azado kanpe m sou chemen m. Ou vin radote djèlbèdè, hein? Avè m de bagay, de bagay, de bagay ki sa yo. M pa konprann, m pa konprann, menm nan smay. Ki radòt sa yo w ap esplike m nan? Bon, kounye a, ki sa yo di w m di menm jan w ap pale a? Pèlimann, ou konnen byen mwen menm, m pa konn nan pale kouchi. Gade yon radòt, mesye. Apolon di m tout sa w ap fè dèyè m. Li di m tout sa w ap fè dèyè m e mwen menm tou mwen wè tout ti bagay w ap jere. Pèlimann, ou wè kote ou vle antre tèt ou an, li pa bon pou ou non Pèlimann. Kyèt. Kote pitit sa la ye depi talè a pa bat nèg sa. Ban m yon ti tan, ban m rele misye m konn si l la. se mwen k ap jere l. So, m gentan jere bagay papye a pou ou. Jan m di w la, m ap tann yon lèt d'admission, epi du moment ke yo ban m lèt d'admission an, m ap voye l ba ou. Men ou gen plis chans pou w jwenn li wi, paske nan branch ou enskri a, pa tèlman gen moun ki ladan l. Ah, ok, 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 ok. Enben, ban m di w non Joachim, nan ki branch ou enskri m la? Oh, e pa ou ki te di m pou m enskri w nan istwa, menn? Ah wi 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 vre istwa paske ou konnen ou konnen m fò nan dat m fò nan chif wi wi istwa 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 se sa se sa gason m. Enben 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 se sa m di w wi menn men si w nan men si w nan sa w te nan sa w te mande a menn e m di w konsa ou gen plis chans pou jwenn li paske pa gen anpil moun ki enskri ladan l. Ok. Kounya la jan m di w la m ap tann m ap tann lèt dadmisyon an du moman yo voye yo voye lèt dadmisyon an ban mwen m ap voye l ba ou e ou pou al fè demand viza w menn. Enben pa gen pwoblèm non. Bon m di w Joachim, ou pa panse yo pa ka ba ou l jodi a? Oh, sa pa revyen a mwen menm non Apolon. Sa pa konsène m non menn. Oh, rete. Se moun yo k ap pran desizyon yo, se yo k ap ban mwen yo, m di w konsa ke y ap ekri m oubyen y ap rele m pou sa. M ap tann mwen e m ap tann yo ban mwen l. Men si w gen nimewo Joachim, ou te ka rele l, ou t ap pi bon toujou monchè. Voye yon ti mesaj ba yo. Pa antre tèt ou la non. Si w antre tèt ou la, li p ap bon pou ou non, Pè Limàn. Ou wè, s'il le faut m ap menm met ajenou nan pye w. Pè Limàn, m mande w padon. Ou wè, Pè Limàn, gras, gras lamizèrikòd, gras lamizèrikòd. Ou wè, m mande w padon, se pa paske m konnen m fè yon bagay non. M pa fè w anyen. M met ajenou nan pye w, se pa paske m pè non. Non, m pa pè. Dayè, m pa pè pèsòn. Se sa k fè m fè respè m. M pa pè pèsòn, m pa la pou m fè moun mal. Ou konprann? Men, sa m di yo, se pou ou m di l. Se pou pwoteksyon w. Se pou pwoteksyon. M pa konnen si w wè kantite chay ki gen sou do w. Pou mwen menm, ou pa menm ka pote chay ki sou do w. Si w al chache mete lòt chay sou do w, li p ap bon pou ou, Pè Limàn. Ou konprann? Se pwoteksyon. Se ou m pa vle fè mal. Paske mwen menm, m p ap santi m alèz pou m wè mwen menm ki ap fè yon moun mal paske moun nan te fè m yon bagay. M p ap santi m alèz pou m wè yon moun ki viktim anba men m. Se sa ke m pa vle. M pa vle pou sa w fè yo pou yo tounen nan bouda w, Pè Limàn. Se sa ke m pa vle. Ou konprann sa m vle di w? Oh oh. Jan m di w deja, m pa pè pèsòn. Paske mwen menm, m chwazi fè respè m. Men m ta swete w rekile, fè bak. Wè sou liy ou ye an, li p ap bon pou ou. Pa kontinye ladan l. Sa se sèl bagay ke m ka di w. Rann mwen sèvis la, Pè Limàn. Bon, pa pa Mike. La m konnen se son, se son, se son yon plòg yo foure nan mouda w, yon bagay ki plòge nan mouda w. Ou chita la, w ap radote, patap, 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 patap. Ou pa menm ban m chans pou m di yon mo, ou radote, radote, radote. Oh, gad yon radòt mesye. M pa gen pou m ba w chans pou pale. Paske mwen menm, si toutfwa ke se yon bagay m te bay enpòtans, se lakay ou m ta prale. Ou konprann sa m vle di w? Etan done ke m kontre la ansanm avèk ou, m tou pale ansanm avèk ou. Men mwen, m pa vin nan pale anpil, m pa gen pou m tande w k ap pale anpil, se pa sa ki enpòtan pou mwen. Ay, dlo a m pral fè yon beny la, swa saj wi, swa saj. Pa fè m sa. Ou konnen m pa pral prese. Alo. Patizan m deyò a wi. Ebyen fè yon ti tann mwen deyò a, m gen yon benyen m pral fè la, m pral pran yon benyen. M di w m deyò a, ki radòt benyen w ap pale m la? W ap bat mwen m di w fè yon ti tann m pral pran yon benyen, w ap zòzò. Oh oh. Ok, rete, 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 ban m ouvri baryè a. M espere w demaske w deyò an. Ann atann. M tou kite l ouvri lè m soti m a fè yon sèl. M a fè yon sèl fèmen. M gen moun k ap travay avè m. Ala grand koze! Ay. Ou konprann sa m vle di w? Sa ki enpòtan pou mwen, se jis retire tèt ou kote w vle mete l la. Paske kominikasyon kapab rezoud anpil bagay. Ou konprann sa m vle di w? Pa al chache plis bagay mete sou tèt ou. L ap pi bon pou ou. Ou konprann? Mwen menm, m pa la pou m fè moun mal, jan m di w deja. Men si yon moun atake m, yon moun menase m, ebyen m ap itilize lejitim defans. Paske mwen menm, m p ap kite moun nan mete do m atè. Ebyen, pou evite sa ale pi lwen, l ap pi bon si nou pran yon mezi depi la. Evite sa k ka gen pou l vini a. Ou konprann sa m vle di w? A bon antandè, salut. M p ap menm rete. Oh! Oh! Woy! Gade yon kaka! Epi, men Smile ap fè menas! Bon kilè Smile te tout moun sa? Bon sa Smile sa ti pise? Smile kilè Smile ki te tout moun la? Bon Smile pa Smile pa ap fè ap fè menas. Bon sa, bon sa, bon sa w ko wè? Bon sa w tande a se sa l ye Smile. Tonnè boule m se sa l ye. Mwen menm wi li man Li man pa pè chay, li man tèlman gwo towo ki pase tout fwontyè, ki travèse tout rivyè wi. Bon sa w ko wè? On gwo balèn, de tèt. Pou m limen nan mouton la, de tèt. Sa se nouvote li ye kounya. Aw, sa w wè Smile? Oh, fè tèt w ap peye. Oh, oh, men Smile ban m presyon. Anmwe, gyèt marenn ou Smile, vouzan. Oh, oh, gad on radòt. Kisa m pral voye mesaj ba yo la menm Apolon? Menm si yo di m y ap rele m wi, m ap tann yo rele m. Joachim, m pa ka rete, m pa ka rete rejim ankò non Joachim. Fò m lage pye m wi Joachim. Pase m gen pèsekisyon politik nan rete grenn mwen la wi. Oh, ou gen pèsekisyon politik? A mi sa ap di m la? Depi kilè? Joachim. Enben, si w gen pèsekisyon politik Apolon, se pa bagay etidyan pou w ap jere, se yon bagay azil pou jere. Joachim, e sa m pa renmen avè w la wi menn, e sa m pa renmen avè w la, gen pa yon tout bagay pou antre non menn, gen bagay ki pa gade w menn, pa foure djòl ou nan bagay sa Joachim, m di w m gen pèsekisyon politik, m gen pèsekisyon politik Joachim, sa w bezwen ap detaye m, m te di w m gen bezwen fè azil, hein, ou renmen antre nan twòp sòs menn, e sa m toujou gen pwoblèm avè w la wi. Enben oke frè m, enben oke papa, pa gen pwoblèm, e sa m te rele w pou m te di w menn m ale tande frè. Enben pa gen pwoblèm, mèsi anpil m ap tann menn, men si w te ka ban m yon ti mesaj, yon ti apèl, pi rapid l ap pi bon pou mwen, tande patnè m, mèsi anpil patnè m. Bon, jan m te di w lan, donk se travay lan sa. E se pati sa w ap sèlman rache zèb yo, e netwayaj, mete l clean, ok? E aprè sa, e diskite avèk responsab la e sou zafè pèyman, ok? Non, non, pa gen bagay konsa. M te gentan pale avè w, travay la se 500 reyal m ap fè l. Non, pa diskite avèk misye. Non, non, m te gentan diskite 500 reyal n ap fè l. Bon, jiska prezan, donk, w ap diskite avèk misye epi l ap di w kisa l ap fè, ok? 500 reyal. Ou mèt frape. Travay 500 reyal. Oh, chéri. Bebe. Sa k pase? Pandan m ap vin la, m rankontre avèk matant ou anba. M tande l ap pale pou kont li. Oh, matant mwen sòti? Wi, m mande l sa k pase, li di m se ou k ap fè lekòl pou li. M tande w ap pale, m tande w ap pale l de 69. Ann al chita, cheri. Chanje. Kèt, mesye. La, la, m kòmanse gen yon lòt espwa. La, m kòmanse gen yon lòt espwa. Depi enskripsyon gentan fèt, m pa ka pa bon. M pa ka pa bon. Depi m, depi m enskri, m pa ka pa bon. M pa ka pa bon. E sa, m gen, m gen 50 mil rezon. M gen 50 mil rezon pou m pa al an afè avèk moun ki rele Madam Djouma sa. Hein? Pase mwen depi ou, ou pèt mèk, ou tripotay, ou alèlè, djòl ou cho, ou pale anpil, mwen m pa menm ansanm avè w. M pa menm ansanm avè w. Bon, kisa k pase la? Kisa k te genyen pou w al rele moun, w al di se ou k fè pate? Hein? Mwen menm, m di tout kliyan yo se mwen k fè pate, m ka kenbe w kliyantèl, ou menm nan ou gentan kouri, ou al di moun, hein? Non, mwen, jan de moun sa yo, m fin avè yo, kòm m pa nan dosye pate ankò, mwen menm nan jan de moun konsa tankou madam Djouma, mwen m fin a moun konsa. Depi se tripotay ou ye, lang long, ah, ah, tout vye bagay yo, mwen m pa nan bagay konsa ankò menm, m pa nan bagay konsa. M pa m pa jan de moun konsa. M wè jan de moun konsa, m pa m pa pase pre l menm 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 menm. Ou wè la kè m kontan. M santi m gon jwa k ap debòde nan kè m pase m pral pati hein. Joachim gentan enskri m gentan santi m ekolye la. Ou wè la pou m fete, bon m sòti. Bon m sòti m al achte yon ti gwòg pou m pou m pou m pou m pou m selebre hein. La se selebre m pral selebre. Paske la, èvè jan m gentan nan fakilte a deja. M gentan la deja. Pa gen lòt chwa non. M gentan la deja. Bon m sòti m al yon ti gwòg pou m met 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 kò nan tèt mwen. Men jan de moun konsa yo, m fin avè yo. Vin chita non cheri. Cheri, èske w èske w pa di l m te vin kote l m pa t jwenn li? Woy! M bliye. M bliye di sa. Antouka sa pa grav paske m di l sa and then m di l mèsi pou pou èd li ban mwen yo. Yeah. Men apre sa cheri, ki lekòl sa m tande w t ap fè avè l la? Ebyen matant mwen ki t ap mande m lè m te sòti ansanm avè w m t al m t al ba w ti plezi an l ap mande m kisa m t al fè. M te kòmanse esplike l li rete otan otan. Li mande otan, kounya li retounen sou sa ansanm avè m ankò. M esplike l ou konnen mwen menm m s on moun ki kare. M pa pè pale. M esplike l, m di l m fè 69. Kisa cheri? Babe, jis konnya bagay sa pa ka soti nan tèt mwen. Shit man, travay la gwo nèg la wi man. M pa wè kote m ta kòmanse non. Shit. Bagay pou nèg sa yo ta banm kòb la anvan wi man. Anvan m kòmanse la pou misye ta banm kòb mwen wi man. Kot kot travayè a fè vit vit. Eh Koko! E pa nèg mwen mwen la? Woy! Faya, faya! Ou al konn sa k gen la? Ban m al pran yon baton. Woy! Ey! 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 Lage! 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 Lage m! Mwen di lage! Lage m! Lage m! Lage m! Woy! Lage m! Woy! Lage m! Anmwey! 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 Ey! Anmwey! Anmwey! Lage m! Lage m! Lage m! Lage m! Anmwey! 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 JM touye m! Anmwey! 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 Anmwey!